Sa yon kesyon, kesyon sa yo, èske m ka reponn yo mezanmi? Lè moun nan di m konsa, èske m fè bon gato? Kounye a m pral di w non, m pa fè bon gato non, gato yo pa twò bon, gato yo move. M pap janm ka di w sa, kòman m pral fè di w sa? An ok, men pa gen pwoblèm, m ap voye. Èske se pou yon fi oubyen pou yon gason? Ou fè m ri lè w mande m si m fè bon gato a. Depi w poze m kesyon, e sèlman moun ki goute gato a ki pou di èske li wè l gou oubyen si l wè l pa gou. Men mwen menm, majorite moun mwen m fè gato pou yo toujou voye di m yo renmen gato a. Men kounye a la, se lè w goute, w al wè èske w renmen l. Paske mwen m pap ka di w non, gato yo pa bon, gato yo bon. Mwen menm, m konnen mwen fè bon gato. E m gen anpil moun ki renmen gato m yo. Epi tou, m gen dwa fè l pou ou, ou gen dwa pa renmen l. E